mwen m pa vòlè menn. Gen komisè k konnen m nan vil la tou menn. Sa vle di mwen m gen kat idantite. Anben, li bon pou di w menn. Lè yo konnen w menn. Ou anlè, ou an afè. Èske ou an afè? Bon, m an afè menn. Ou konnen, m an afè menn. M an afè. ONM. Men mwen menm, bò kote pa m, mwen te gentan di nou ke mwen p ap lage yo, mwen ap toujou mete bis a la dispozisyon yo, malgre sante a pa anfòm. E jodi dimanch lan la, nou gentan vini ansanm avèk bis e nou prevwa vini avèk lòt bis ankò pou ke nou kapab fè yo chak al retwouve pwòp kay fanmi yo depi ke yo ap aplike fòmil de Salomon, an palan de sajès, pou ke nou kapab avanse a sitiyasyon an. Se vre ke ka vrèman difisil pou nou menm, e se pa sèl pou Claude, se pa sèl pou jounalis yo, se pa sèlman pou imigran yo, men se pou tout Ayisyen nou te kapab di ki imilye nan sitiyasyon an. Se sa k fè ke mwen pran sa an kè, mwen pran sa an chaj pou ke nou kapab byen fè l. Jou k sot pase yo la, nou te wè m nan kanal la ansanm avèk yon gwoup imigran. Nou pral voye yon bis ki pral pran moun ki nan bò kanal la, epi pou nou fè menm bis la pase al pran moun ki kay yon pastè. Men se yon pastè vre. E se travay sa ki ap fèt la, paske nou p ap dakò ke frè nou avèk sè nou yo sèlman ap dòmi a la bèl etwal. Men, fòk nou pa bliye, gen anpil nan imigran nou yo, se vagabon, asasen. Pa egzanp, an nou gade Alèni, nou wè misye, li moute bis 3 fwa deja. Men gade, li brake kamera sou li. Li moute bis 3 fwa deja, li pran kòb 3 fwa, men li moute bis sa ankò pou ke li kapab pran kòb. Sa vle di, li vle ke pou Leta peyi an kapab plis pran sa e o serye pou ke nou kapab avanse ansanm avèk aktivite a. Se kontrent sa yo nou jwenn. Apre sa, lè yo rive nan men wout, yo desann. Pandan ke yo desann, yo di ke se nou k lage yo nan bouk li, ke se pa vre. Sa fè lòt jou m te fè deplasman, mwen rive Gonayiv ansanm avèk bis lan. E jodi a la, m pa kwè ke mwen ap rive avèk yo, men mwen gentan mete bis disponib pou yo, pou nou kapab voye frè nou avèk sè nou yo al retwouve fanmi yo. Alò, si m ta byen konprann, enjenyè, ou rankontre anpil difikilte nan sa ke ou menm w ap fè la. E wi, anpil difikilte, men difikilte a, se pa kay lòt moun yo, se lakay imigran yo menm. Paske imigran yo toujou panse ke lè w ba yo yon kòb, se 5, 6 mil dola pou ta mete. Ou konprann sa m di w la? E pi gwo kòb yo resevwa nan vi yo deja, pou tout travay yo wè m ap fè la, se 1000 dola pa minit. Apre sa, tout sa yo resevwa, se pa 20 dola, 30 dola, 50 dola, 60 dola, 100 dola. Dezyèm gwo kòb la, se 480 dola, e de la pa de Nouvèl Ayiti Posib. Èske m la ansanm avèk nou? E se kòb sa yo m resevwa ki fè ke m ap fè sa yo, ki fè m ap bay ti anvlòp, ki fè mwen achte rad ba yo, manje, tout bagay nèt. Ou konprann? Se sa, sa vle di ke se yon sitiyasyon ki vrèman rèd, ki vrèman konplike, e pou frè nou yo avèk sè nou yo, e nou mande pou nou kapab genyen konsyans tou. Paske san konsyans, nou kwè ke travay sa n ap fè la, li p ap janm kapab fini a destinasyon final li. E destinasyon final lan, se wè ke tout frè nou yo nèt ka retwouve kay fanmi yo. Se sa objektif la. Enjenyè Claude, piske piske nou idantifye pwoblèm nan, se ki mwayen de prevansyon n ap pran pou anpeche sa rive ankò? Alò, mwayen de prevansyon yo nou gentan fè l. Nou genyen trajektwa Latibonit la ke nou an kontak ansanm avèk chak komisarya ki genyen de Wanament jis rive Latibonit, ke moun yo p ap desann yon kote san fè ti nan, n ap mete yo devan yon pòs polis epi ke nou konnen ke sa misyon pa nou an fini avèk yo. Lè yo rive Gonayiv se nou fini avèk yo. Alò enjenyè, lè nou konnen travay sa ke w ap fè a se travay OIM avèk ONM, alò se kisa ke moun yo menm yo di, èske yo pa travay an kolaborasyon ansanm avèk ou? Bon, chak jou yo toujou ap rele, men kounye a kolaborasyon nou bezwen. Si mwen m t ap bay bis, ke yo menm yo te bay anvlòp. Oubyen si m ap bay anvlòp, ke yo te bay bis, yo poko bay youn. E se yon sèl bagay yo fè pou mwen, anrejistre non moun yo. Sèlman sa yo fè, fòk m onèt avè nou. Men n ap tann yo jiskaprezan, ke pou yo tout nèt kapab pote kole pou nou fè yon sèl. Ok, e pami pwoblèm sa yo ke nou rankontre yo, èske se pa paske nou mal administre sa n ap fè a ki koz? Non, pa gen lakesyon de mal administre. Èske tout moun pa te wè mwen te vin avèk madam Berline nan, yo fè, yo te ba l anvlòp, yo te ba l bonbon, yo te ba l ji. An dezyèm jou, nou wè m te vin ak mayo, m te vin separe yon pakèt bagay. Lè sa menm Leta potko prezan. Kounye a la, si e sèlman si yo vini, li t ap pi meyè kounye a la ke yo te anbrase travay pa mwen an epi pou yo te akonpanye m. Se pa pwoblèm administrasyon epi administrasyon piblik. Mwen menm m pa yon administratè e m pa nan Leta. Mwen sèlman ap travay pou peyi m, pou frè m, pou sè m. Idèm, èske w konnen ke nou genyen plis ke 12 jounalis ke bay inondasyon an ravaje kay yo? Yo pèdi aparèy yo, yo pèdi materyèl yo, yo pèdi rad yo. Kounye a w panse ke mwen menm enjenyè Claude, m pral rete nan silans pou ke mwen pa aji pou jounalis yo? Popilasyon ayisyèn nan, fè m plezi ke nou kontinye fè m nan. Fè m konfyans ke nou ap fè m nan. Akonpanye 12 jounalis sa yo pou nou, nan nivo pa yo, te mèt menm pou yo achte yon trepye, yon telefòn, pou ke yo toujou transmèt tout mesaj ki nòb pou peyi a. E moun sa yo, se son dè jounalis serye. E ou ka konprann, la t ap genyen pou yo jounalis, si se pa pwoblèm inondasyon. Se konsa m ye, se yon moun konsa m ye, se yon moun k ap fè sosyal. Kèlkeswa kote gen pwoblèm, nou pa yo rele m. Ebyen parèt mwen parèt. Mwen pa vin nan pale fransè, mwen pa vin nan fè politik, mwen pa vini nan jere enterè pèsonèl, mwen pa vini pou jere enterè de pòch, men mwen vini pou ke nou kapab bay yon solisyon a pwoblèm nan. Otomatikman nou gentan detekte pwoblèm nan, m kwè ke nou gentan reyalize pwoblèm nan a 50 pousan. Se sa ki enjenyè Claude. E se sa m gen kòm misyon. Nou pa t wè m te vini nan KPK, m te di bon mwen m ap trete l. Rapid vit, po, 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 po. M fin trete l epi yo kouri dèyè l kon chyen. M pa gen pwoblèm. Ebyen men pwoblèm w ap wè, lemond antye se Claude y ap rele. Ou konprann? Bondye ban nou chans, kapasite pou ke lè ti pwoblèm sa yo rive, pou nou kapab trete yo. N ap trete yo, n ap bay solisyon yo, epi pou ke peyi a kapab rale souf. Sèlman mwen di kòb dyaspora pa ka pase nan tete. Fò ke bagay yo fèt avèk plis transparans, ansanm avèk plis vizibilite e plis respè. Jete rayisman, jete lahèn, jete jalouzi pou nou kapab di viktwa se pou pèp la. Bis sa pral soti la pou l Gonayiv. Depi lè w kòmanse avèk vwayaj lan, èske w gen yon ide de kantite moun ke w transpòte deja? A wi, e ou ka konprann si mwen fè 6 vwayaj, ou mèt miltipliye yo pa 65. Depi yo aplike sajès pou yo aplike yo, depi yo pa konpòte menm jan ansanm avèk lòt bandi ki te anvi fè va sou mwen, anvi vin goumen pou yo, yo panse valiz mwen se milyon l genyen. M prè pou m akonpanye tout, dayè se Ayisyen. E se pa sèlman imigran yo, se tout Ayisyen m prè pou m akonpanye. Èske nou pa te wè m nan kanal la tou dènyèman aprè inondasyon m t al retwouve moun ke dlo te charye yo? M kwè m se premye moun ki t al ba l ti anvlòp. Fò ke nou wè sa. Mwen menm se tout Ayisyen m ap akonpanye. M pa panse pandan m ap fè yo a pou nou mete nan tèt nou ke se politik m ap fè. M p ap fè politik. Ok, si m ap fè politik, m ap fè yon politik sosyal, yon politik imen.